E vre wi. Chak kou m vini la, m di fè pou jwenn, degaje l. Pwòp ti chay sa ban mwen. Li pa janm pot ban mwen, m gen nenpòt de douzèn pwoblèm avè l. Premye pwoblèm nan se ke m di l pwòpte plaj la, l pa pwòpte l. Twazyèm pwoblèm nan, m di l konsa, nenpòt veritab li bouyi, fò l kite pi fò pou mwen ladann pou l manje bòk la. Pa fache, pa fache. Non, ey, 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 fè pou jwenn. Wi, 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 wi. Pwoblèm, m gen anpil pwoblèm avè w, ou konn sa? Non, gen pwoblèm. Ou konnen. Si w ban m travay, se pa twò konnen m ka travay. Mwen menm avan w wè. Men m ba w manje anpil sonde ble pou w travay. M te chofè a goch nan bourèt la avan, ou wè m vin chofè a dwat. Si se pou sa m kraze bourèt la. M ap kraze l tande fè pou jwenn. Ou wè m vin chofè a dwat la la, m te chofè a goch. Bon veye m pa retire volan bourèt la nan men w. Pa di sa, pa di sa. M ap retire volan bourèt la epi m ap pran lisans la nan men w. Ou wè m ap travay. E vre wi. Ou toujou sa fè pou jwenn. Fè pou jwenn. Sèlman veye zo, veye lòt la tande. Gade kòm, depi w pale de revòlvè. E pa grenn tenis mesye a. Non, se pa li, se pa li non. Se pwòpte wi m ap fè. Vin pale w. Wi menm. Kòman w ye? Oh! Nou byen wi, paske m wè w te bliye m, m konnen w pa t ap salwe. E pa bliye, m konnen depi w fè m nève e konsa. M konnen w pa t ap salwe m wi. Ou konnen se ou k ap jere lakou a. Se mwen k ap jere. Ou jere lakou m nan byen. Se sa wi, m jere byen. Bon bagay ou poko janm fè non. Fè pou jwenn sa w ap pete konsa anba dwèt ou. Non, se yon pati ti nwizib lè m mete yo sou do zong mwen yo fè pèk wi, se pa anyen yo ye non. Ah non fè pou jwenn, e sa k fè dènyèman gon moun ki vin pale w, vin pale w. Wi, m ap tande w. Bese tèt ou. Wi, men mwen wi. Bese tèt ou. Gade. Gade, m di w bese, e pa, m pa di w gad dèyè w. Men, si w di m bese tèt, bese tèt, bese tèt. Menm si m ap travay avè w, men sa pa vle di pou w fè m nenpòt bagay. Fè pou jwenn avanse m pale w. Bese tèt ou pou m di w pawòl. Ey, sa, e tik ou ap retire sou ou la fè pou jwenn. Se pa tik, gade, gade. Bon, mwen l ap mache do ba. Men ti ja granmoun nan, se pa tik, bon m pa bèt mezanmi. Enben, e grenn bagay sa yo m ap touye tout nan lakou a la. E w lage l pase pandan w grate a m yon grenn bagay tonbe. Pa ba yo non. Yo rele nwizib. Ti bèt nwizib, kounye a lè w rele yo tik la la. Timoun bò isi a fawouch anpil. Yo gen dwa pase tout bò lanmè a la, y ap di m ap retire tik sou mwen wi. Enben sa w fè nòmal. Ti bèt nwizib yo rele. Sa w fè nòmal li ye. Ban m di w yon bagay fè pou M ap tande w. Ann pase nan lè choz seryèz. Wi. Bon sa w ap jete konsa menm, ou ap bwè w ap jete. Fèmen dan w tande lè m gen w pa konn kòman m fè jwenn ou pa konn sa k ban mwen tande. Si e pa Bondye k ban mwen e Jezi, si e pa lèse k ban mwen se Ginen tande. Gade, gade. Bouch bay mwen sèk tou wi, m gen bouch. M pa kite bouch mwen lakay. Jan w ap grate la fè pou jwenn, m pa kwè m ka ba w bouch pou mwen. Pa di sa non, pa di sa. W ap ban m mikwòb. Grate a se yon lòt kote, pa nan bouch m grate a non. M ap ba w yon kou fè pou jwenn. Souple. Si m ba w yon kou, èske w ap di mèsi? Wi, paske gòj mwen gentan ap fè ti pa gwo pa. Enben, pa gen pwoblèm, pare mwen non fè pou jwenn. Men mezanmi, adye, gade koze. Non men dirèk. Si yon nèg arive gen bèt sou ou mezanmi, w arive gen bèt sou ou, bouch ou menm sa l gen ladan l la. Non, non, monchè, bouchon an lè fini l pral ban m mikwòb ankò, m pral bouche bouchon boutèy la avè l. M pral bouche djòl boutèy la avè l. Kòm e pa bèt non m sot touye, pa kite yo kontre a do zong. Fè pou jwenn! Demas kò devan m la, tande! Deplase! Bon, depi w ap travay se konsa. Gade yon fanm ki chita lòt bò a. Fè pou jwenn, kòmsi m tande w di yon pawòl. Non, se pa anyen li ye non. Se pa anyen li ye. Non, m tande w di yon fanm ki chita lòt bò a. Non, se pa. Non, m ap gen pwoblèm avè w. Kèlke jou, semèn pase, m toujou di w konsa, tcheke yon ti gengèz pou mwen. M ap fè sa. Men se pa sa. Men w di m ou wè youn chita lòt bò a. Men se pa sa non. Sa bèl. Nan gèt. W annik di bèl la sèlman devan moun lòt fason. Non, se pa pou ou non. Se pa de ou m ap pale. Non, m pa di w di bèt non, m di w di bèl pandan w di bèl la devan moun lòt fason. Sa vle di se yon fanm ou wè. Non, travay m ap travay, se travay m ap travay. Enben pa gen pwoblèm. Fè pou jwenn, èske w ap tcheke ti fanm nan ban mwen? Wi, m ap fè sa pou ou. M ap fè sa pou ou. Pase m gen vye plaj la, la toujou gen fanm ki vin sou li. M ap siveye tout bagay, m ap siveyab tout bagay, m ap siveyab agoch, m ap siveyab adwat. Siveyab nan devan tou, tande. Wi, m ap fè sa. Ok. M toujou di w konsa, fon veye nan tou devan pou wè sa k ap pase nan tou devan, tande. M ap veye tou devan, tou dèyè. M ap veye agoch, adwat. Oh! Oh, pitit mwen, gason mwen. Ki mirak ou la? Bon, w konnen. A ki mirak m la, m fon vin vizite, m gade plaj la m pase. Kot madanm ou? Ah, non, sa se bagay pase. Pa gen bagay madanm, se yon kesyon de brendjenn, brendjèz kounye a. M se yon brendjenn, epi m bezwen yon brendjèz pou m ka fè lòbèy. A, fòk ou siveye deyò a, papa. Sa m pou m siveye deyò a? Ebyen wi, m ap siveye deyò a. M ap siveye fanm. M ap veye fanm, monchè. Lè n ap bwè gwòg ou la tou. Bon, m ap bon bagay ki di la. E sa k fè m p ap bò tèt mwen manti. Si w gon non gon jenn kote pou m te ka fon ti lage li. Se pou sa m dèyè gègèt la, se sa ou kanpe ki la wi. M sezi papa zen m wè w la. Non, ou pa ka pa wè m la, pitit gason m. Ou konnen m respekte w anpil nan bouk la. Gran Toryan! A wi, anpil lajan! Non, m chaje kòb vre wi, tonnè kraze m. Anben, sa k ap fèt la, èske w wè yon bagay la? Bon, ou konnen m gen fè pou jwenn k ap travay avè m. Ok. Paske m mete misye a la rechèch ti gengèz pou mwen. Sa di m total, m peye misye doub isit la. M peye l pou l veye lakou a, m peye l pou l fè manje, e lè fini tou, m peye li pou l tcheke ti gengèz pou mwen. Men misye sou nenpòt 400 dola deja, l ap manje, l poko janm ban m yon fanm. Ou wè baton sa a, pou m pèdi l yon bon nan pati nan kò l. A men ok, men tou sa m pral fè la? Yes sir. M pral achte yon bagay sou kontwa la la. M ap vini talè, tann mwen la. Men, pa gen, ou pa fè m pwomès non. Ou pa fè m okenn pwomès. Oh, a monchè, n ap vin a, n ap vin a bagay pou mwen. N ap vin a bagay, monchè. Poze w la, poze w. Mwen la, m la pou jiska 18 è di maten. A men ok. Nan plaj la m prale wi. Nan plaj la m prale, m pral gade sa k genyen. Mè wi. Ebyen pa gen pwoblèm. Ebyen pa gen pwoblèm m ap rele w. Nan plaj la. Nan, vin jwenn mwen non. Oh la la Mandela, oh la la Mandela, gad jan peyi m te bèl, te tounen pèl dè Zantiy, tèlman ou te bèl. Papa se m pa ka achte menn. Sa k fè w pa ka achte? Moun sou kontwa la menn. M panse pwoblèm kòb oswa pwoblèm dola. Non monchè, oh sa k gen la? Sa k gen la? M konnen w kanpe kòrèk nan bouk la. E sèl manman w, ou wè ban m ba w istwa manman w. Manman w te plen anpil lajan wi. Wi, te toujou plen anpil lajan. Sa k gen la? Sa w gade la? Bobi! Hey! E pa jwenn yon bagay, je m pa fin twò bon gade pou wè. Oh! Genlè, ou tande yon mizik ki di sa m ap chèche a. Gad gon jan devan w mwen. Enben vin jwenn mwen non, vin jwenn mwen. Oh Jezi, sa fè pa mwen l t ap rele vin jwenn li konsa. Bon, sa l vin fè nan sou plaj mwen la? Kòm se yon plaj mwen genyen, fò mwen m ta fè atake l. M ta renmen atake l. Men sa w ap fè, ou menm sou kote m. Fè l al rele l. Kèt, ou pa konn pwovèb la, ou konn voye yon nèg al deyò fanm pou epi l koze avè l. M t ap fout li kout baton bò tèt. M t ap revoke l. Ou konnen m gen pouvwa sa, pa vre? Ah monchè, oh oh. Sa w fè nan bouk la? Anpil bagay m fè, ou wè gwo son plaj m ap bati. Se le flanbwayan beach wi. Pou mwen wi l ye. Gon mesye k rele Johnny m bal yon kòb pou l te vin achte tè a pou mwen premye fwa pou m te fè plaj la. Li pran lajan an epi l al manje l nan lakou Nouyòk a tout madanm li, fè madanm li akouche ni Kanada ni Miami. Li pouse yon pandan madanm li ansent yon timoun, li fè timoun nan ni Kanada ni Miami. Kounye a timoun nan vin nenpòt doub nasyonalite, li fèt nan 2 lopital. A men l pa ka prezidan non. Non l pa ka prezidan. Pou l ta prezidan la, ou konnen, se swa l pa ta kanadyen oswa l pa ta ka amerikèn. Pase son ti gason l fè, fò l pa ta amerikèn. Wi. Mesye! Dènyèman, m te kwaze w Nouyòk. Ey, 15 bèf wi m vann pou m te al Nouyòk la. 15 bèf a 600 dola. Non, gèt. Ann kite sa. Ann jere dosye sa. Fè pou jwenn! Wi, wi, gade. Fout avanse w an fransè tonnè. Ey! Men, ey! Si m pa gen bak m sou do, wi. Si m pa gen bak m sou do. Jan w frennen an, ou gen lè w se yon kamyon mak wi. Ay, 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 si m pa gen bak m sou do. Gen lè e veritab yo. Fè pou jwenn gad sa k lòt bò a pou mwen, silvouplè. Fatra m pa kwè. M lan gèt, vire! Lòt bò bò lanmè a, sa k ap pwomne a. A bon, m wè l. Èske w wè sa k lòt bò a? M wè l, m wè l. Èske w ka al gade ki sa l ye pou mwen? Pase li fèk pase kote m nan la. M tande l ap di konsa, o m ap tann ou. O Bondye, sa fè. M wè sanble yon gwo fanm, l ap kouvri w wi. A, enben si l kouvri m depi m woule, m ap pase anlè l. Pa gen pwoblèm, ti kouto file pa konn afè vyann di. Alèz! M pral gade pou ou. Degaje w. A bon. Gen bagay wi. Bèl nou wi. Èske w wè sa l ap fè a? Èske w wè e moun pou m kenbe sou plaj la? Misye M pa di w sa, m pa di w gen de nèg ou voye dèyè fanm. Eh, sa w ap fè la papa? Misye ap peze janm li. Se pa anyen non, se pa anyen non. Kanpe dwat! Kanpe dwat. Pale a moun nan. Di l pa pase nan kay la. Salut. Talè, talè m ap pale ansanm avèk yon granmoun ki vin kote m. Talè cheri. Mè wi. M ap rele w, oubyen ti mapèl, ti anta, ti mapèl. Bonswa, kòman w ye? Pale a moun nan non. Kòman w ye menm, demwazèl? Pa pli mal non. Gade kote m ka ba w lamen souple. Li ban m lamen wi, tonton Djakout, mwen gentan konnen. Se on moun wi ki voye m vin rele w la pou li. Yes. On jèn jan ki voye m vin rele w la pou li. Men se mèt lakou bò isi a ye wi. Se li ki mèt plaj la wi. Li gen lajan. E, m pase la m wè on granmoun li menyen. Gade, se li menm menm. Se li menm. Gen lajan, gen lajan, gen lajan. M pa kache di w. Kisa l di? Li di pou m al vin, pou m vin jwenn li? Wi, li di sa, wi. Men mwen m pa ka gade w tou, non. Pito w pa di l pre m tande. M pa di anyen ki dwòl. Sèlman si se mwen, se m ta. Tout pipi a sot manke tiye m la. Gen lè w pran feeling. Si pipi ka. Ah bon. Ok. Ou wè gwosè on bagay. Bonswa, kòman w ye? Bonswa. Talè cheri, talè m ap pale ansanm avèk on granmoun, tann mwen. Bobi. Èske sa m wè a, èske w wè l? M ap pale avè w, matmwazèl, ou pa bezwen pè non, m ap wè èske sa m wè a wè l. Èske. Fin retire pèl la la, pèl la pran pye mwen. Retire bagay la fè pou jwenn. Talè w fè pitit moun yo vin bleske sou mwen. Ou pa bay fi a chèz la. Non. Matmwazèl, kòman tu t'appelles? Lexi? Comment tu t'appelles? Comment tu t'appelles? Wi, comment tu t'appelles? Sa vle di, kòman w rele? Ah, mwen menm m rele Samuz. Samuz? Wi. Samuz. Wi, Samuz. Ah, Bondye fè m te fè preparatwa 3, ou wè m byen pwononse l? Non, m al lekòl, gras a Dye. M gen anpil lajan epi m al lekòl. M gen tèt tou, wi. Oh, Dye fè mwen. Mwen byen. M pa twò non. Pa ba l lanmou, ou konnen m renmen. M gentan renmen. Gen bèf, M gentan renmen. Gen mouton, mouton. Fè pou jwenn ranje kò la, fè bak. Ban m bak, m konnen w gen bak anndan w. Kot 7 bèf yo? 7 bèf yo la, 7 bèf yo m mete yo nan plan deyò a la. E pa pou lajan non, mwen k mete yo nan plan jis pou yo pa vòlè yo. Èske w konprann sa m di w la? Tout tè yo la? Tout tè yo la nèt, tout bagay nèt. M gen kabrit, m gen mouton. E avyon, e avyon. Oh, nou rele m, nou mete m kanpe. Non, m gen, tande, tande, e pa diskisyon, se bagay, se yon avyon, se yon avyon m achte. Se benyen m pral benyen nan lanmè la, se benyen m pral benyen nan lanmè la. Si nou rele m pou nou di m yon bagay, ke nou di m sa n ap di m nan. Gade, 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 men, men. Lakay li plen manje, gen pye zanmann k ap tonbe pipip. Chita, chita, rann mwen sèvis la, chita, chita non. Chita non. Yon bèl timoun tankou w, chita. Ou di m se Samuz ou rele? Wi. Enben, Bobi, m prezante w Samuz. Madan Papa Zen. Madan Papa Zen. An lon e an laj. Anpil lajan. Oh, kote m rekonèt mesye a, mesye a ki t ap di madanm li an. Non, monchè, ban m di w, KPR se konsa nou ye nou menm. Kote n pran, kote n wè fanm nan, l tou fanm nou. M pa menm rekonèt mesye a non, mesye a ki t ap. Madan Papa Zen, bag m pral met nan dwèt ou la lòt semèn. M tande w di nonm ladan l tou souple. Non, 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 non. Fè pou jwenn, ban m bak. M konnen w gen bak anndan w fè pou jwenn. Pa nan lakwa l ap travay? Nan lakwa l ap travay, men l sou moun twòp. Oh, oh. M voye l dèyè yon fanm pou mwen, pa t l gentan ap fè konsa, ou pa t genlè pa t wè lè w ap vin avè l la. Cheri, ban m di w yon bagay. M ta renmen posede w nan vi m. Mèsi. M ta renmen posede w nan vi m. Pou posede mwen? Wi, pou m genyen w. L ap difisil. Poukwa difisil? L ap difisil paske fò m di w ke mwen m sèvi ansanm avèk lajan, cheri. Non, si e pou lajan, m chaje lajan mwen menm. M chaje lajan. Si w vle depi kounye a m ap kòmanse ba w kòb. Wi, pou mwen l ye wi. Ou mèt mande Bobi pou wè. Mande l pou wè. Menm blòk yo pou mwen. Plaj Serans. Kabrit. Oh, Bobi ou chita la menm yon byè ou pa bwè? Ah, ou m al sou kontwa la, e pa de moun ki pa la. Twòp moun. Ansanm a bòs sa la. Epi mwen kòmanse diminye wi, sa w ap fè, ou pral achte 2 byè pou m e pou mesye a la ban m youn ladan. Non, lè n sòti n ap fè yon sèl bagay, n gen lajan kounye a la m ap ba w. Ou wè la 50 dola sa pou fè yon mwa pou manje. Kenbe, ou pa bezwen pè. M di w m gen anpil lajan pou kòmanse fè yon mwa pou manje. 10 dola sa lè w antre ou konn sa w ap fè, w ap fè yon lanbi. Kite lanbi a pou mwen, mwen m ap tcheke w. Depi lanbi, depi w fin fè pou jwenn fèmen djòl ou nan mèd! Wi, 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 se sa, wi. Ou genlè pa konn lè moun pale franse avè w. Tann sou moun. Anpil cheri, anpil. Fò w ede m jere l tande. Non, m ap sou wout wi. Ey! Fè pou jwenn. Ou wè jan m wè w ap revandike avè m nan fè pou jwenn. Fò m mennen w al wè yon veterinè. Pase jan m wè la si w pa malad gen lè w gon maladi kanmenm. Tout sa di tout bon. Enben yo pa ka pa bon m gen lajan. Tande cheri. Fèmen dan w fè pou jwenn. M ap pale adan l. 10 dola a, lè w fin fè lanbi a rele m. M ap vin montre w kiyès mwen ye tande. Kijan m kanpe nan vil la tande. Tande. Mèsi. Enben Samuz, ban m di w yon bagay. Mwen menm avè w la, se ke nou tou marye, sa w wè, Bobi? Non, cheri, m pa ko ka marye ansanm avè w. Poukisa? Oh, m pa ko ka marye ansanm avè w. Sa gen menm, Bobi. Gwo 60 dola m gentan ba w la, wi. 60 dola, ou pase anpil mizè pou fè l, wi. M pa ko ka marye ansanm avè w. Poukisa? Ebyen, m ap met 5 dola sou li pou w ka marye avè m. Papa Zen, ba l on kay. Si m ba w on kay, w ap marye avè m? Oswa m ap met 5 dola sou kòb la epi w ap marye avè m? Marye avè l, vann mwen liy de myèl la. Yon gèk fè pou jwenn! Misye ap pran fanm nan nan men w. Li pa gen dwa pran l nan men m san m ap lage l yon pwati nan kò l. Non, se enposib monchè, m pa ka pou m pèdi lajan m, depanse lajan m pou m marye yon fanm pou w di m konsa pou m vann ou lin de myèl la. Li gou wi, li gou. Enben pou mwen l ap gou fè pou jwenn. Bondye tande m li pa gen dwa fè yon semèn isit la ankò. M ap revoke l. M pito flanke l nan lanmè a. M fè rekòmande. Depi lè m wè l la m gentan wè son granmoun soumoun li ye. Non l soumoun vre. Li gen yon ekip bagay l ap fè konsa, l ap pèk, l ap teke anba bra l, l ap pete sou li ti bèt k ap mache. Pi nwizib yo rès pa bèt. Nwizib. Kay bòs sa w ye la. Al achte, met yon dlo al achte pou mwen. M swaf. Kyèt. Sa e pa gran depansè, gad nimewo 10 dola. Al achte pou mwen. E 10 dola m te ba li. Ban mwen se pa 10 dola ou fèk fè la. Oh, menm lè sa. Menm lè sa l gen dwa e kòb li ye, paske w pa janm konnen si aswè l pa pral peye sa. Bon bagay al achte pou mwen, bon bagay pou m di mesye an. Oh, bon, di w. Ah, men, e kòb lanbi a? Non, li gen 50 dola nan men l ankò. L ap fè lanbi a la. Al achte bagay la non, Bobby, al achte bagay la non. Ah, ben ok. M ap vini. M ap jere tou lè choz. M ap vini. Tande. Ki moun mesye sa ye menm? Bon, misye se yon ti eleman ki leve sou zòn nan. Men manman l gen anpil lajan tou. Manman l gen anpil lajan. Lè m di w manman l gen anpil lajan, ou pa bezwen panse ou pral renmen avè l non. Non. E mwen k renmen w, e mwen k gen anpil lajan. Lè fini manman l pa gen lajan ankò. Se espre m fè m voye l ale yon fason pou m ka pale ansanm avèk ou. Paske w di m se ou menm ki mèt plaj la. Wi, e mwen k mèt plaj la. Paske m gen pwojè pou m ba l jere l aprè jeran. Bon, men jeran kòmanse ap fè bagay. Solèy pral antre, m mèt antre rad pipi w yo pou ou. Oh! Yon gèt mwen menm janm piche nan kabann depi m piti m poko janm piche nan kabann paske misye wè m gon fanm ki vin kote m misye ap vin fè m fè kòlè mezanmi. Fè pou jwe cheri m pa janm piche nan vi m non. Banm fon deplase m pa la. Bon sèl moun ki fè m pipi se fanm sèlman k fè m pipi wi. Tankou ou menm lè w pral fè m pipi lè w fin kwit lanbi a pou mwen m ap fè w. On bagay wi m t ap di w. Ou mèt di m. E m gon kay m gon kay m te lwe nan men on moun epi kounye a la. Moman an vin rive pou m peye kay la, m pa gen mwayen nan men m. M pa gen posiblite nan men m. Sa sa vle di posiblite? Sa sa vle di posiblite ni mwayen? Kòb la m pa gen nan men m wi. Ah bon? Men w gen li pa nan men w la? M pa gen yon goud pou m peye kay la. Ou pa gen goud. Se pou rezon sa m oblije pran lari, m di konsa fò m kreye yon mwayen pou m jwenn posiblite pou m peye kay la paske m pa ka dòmi nan raje. Enben ki mwayen w kreye la? M t ap mande w si w ka ban m kòb lan. Kòb lan? Non, ou di m ou kreye yon mwayen, ki mwayen ou kreye? E sa m ta renmen konnen, ki mwayen ou kreye? Mwayen pou vin tcheke m? Tankou pandan m renmen ansanm avèk ou, w ap tou ban m kòb la, m ap tou al dòmi lakay mwen chak swa. M ap tou dòmi tou, chak swa? Wi, wi. A bon, ben gen plezi, plezi gaye. Bagay yo melanje. Tankou albòm djaz m tande k pral sòti k rele Sètòp Konpa. Li rele bagay yo melanje. Enben, tout bagay ap tou melanje sou kabann nan. Wi. Ou deja gen kabann wi. Pa di m ou pa gen kabann non. Si w gon kay ki anfème, se ke M te gon kabann ladan l, kabann nan vin kraze, m di depi w renmen ansanm avèk mwen, m ap gen posiblite pou m achte yon lòt kabann. Gèt. Ou di m plaj la se pou ou? Wi, pou mwen l ye. Cheri, m p ap ba w tèt mwen manti. Mwen menm depi w tande m gentan mete yon goud deyò nan pòch mwen, mwen fò m jwenn prèv. Pou m wè si w renmen avè m vre. Nou pa bezwen gentan al nan kay ou a non. Pa di bèl ti pitit, di madan papa zen. Madan papa zen m pa jwenn li. Yes, an lon e an laj. Ban m kòb la. E pou l te bezwen fè 10 dola. Wi, gade, ban m di w bagay. Èske w kapab ban m yon prèv? Prèv kisa? Tankou yon prèv damou. Oh, m pa gen pwoblèm pou m ba w prèv. Sèlman m toujou di w sa w wè sou plaj la la, m pa gen gwo chanm ladan l. Se yon ti chanm mwen genyen, e te mèt kanpe. Te mèt kanpe. M pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm. Tande, e lè n ka kouche, n a kouche. Men mentnan se kanpe n ka pran. An atandan, n ap kanpe. N ap kreye yon bagay kanmenm, paske fò n tchuip. Non, non, fò n tchuip. Se ou di. Hein? Ou di. Kòman ou te vle m mou? Non, sa vle di mwen pral fè w mou. Bobi, eskize m tande, ou konnen m gen anpil respè pou ou. M ap fè w deplase. Ale non, ale, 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 ale degaje w non. M ap fè lè la m ka achte bagay m bwè mwen. Degaje w mwen m pa swaf. Ou pa bezwen pè non. E menm lè m pa ka kanpe dwat la, gon pati nan kò m ki ka kanpe wi. Tande. M pral achte bagay la, tanpri achte bagay la. Fè djòl ankò mwen gentan al goute. Sa sa vle di? Ou goute, pa janm deyò. Ou pa konnen gen maladi deyò? Sa k rele maladi a? Ou pa konnen gen move moun deyò? Nan sa k rele move moun nan? Anben oke, aranje w. M gen lajan pou m pa tchuip. Anben oke, m la, m la. Anben oke. A degaje w. Men madichon bay manman w e li k rive bay bèlmè w e li k rive manman w tande. Anben oke. Lajan m deyò. E fanm mwen bezwen pran tande. Mèsi. Egri l egri. Ou genlè panse son granmoun kannay mwen ye menm jan a manman w. Egritid. Son ti, ann ale cheri, son ti egritid vre wi. Egritid li ye. Gade l al pipi pwès kite m mesye pipi wi l al pipi pwès la. Rantre non. Yo rantre avan. An m di w mèt antre. Rantre avan. A kay mwen se kay ou li ye. Papa zen rantre avan. Yon ti bagay mwen pral fè. Senti w pa menm bon. Pa bon, talè w ap konnen l pa bon. Talè w ap konn senti m pa bon. M ap epanye w. M pral fann ou an de la. Lajan m deyò. Ay pran bidon dlo a pou mwen pitit. Tafya p ladan l. Fèmen lapòt! Dakò. Pakèt tripotay deyò a. Way! Ey! Bòbi! Fè pou jwenn! Gade! Bare! Sa w gen la? Sa w gen la? M pran non demi moun! Sa k demi moun? Demi moun! Sa k demi moun nan? Li pa fin yon fanm tout bon, se yon fo fanm li ye. Son gason. M te pale w. M te pale l non! Mirak a Letènèl, Bondye fè se pa mwen. M kouri dèyè l. M kouri dèyè l wi. Kay! Fè pou jwenn! Gade gade demi moun! Kouri Bòbi! Woy! Bòbi! Fè pou jwenn! Bare! Woy! Gade! Bòbi! Woy! M pran nan demi moun! Amwey! Woy! Men pati avè m! Bòbi kenbe l! Fè pou jwenn! Amwey 60 dola pou m fin pati kay mwen moun nan wi! M pale! Fanm nan gentan pran nan lestomak li. N ale! Fè pou vin bay. Mezanmi, èske nou pran l? Nou pa pran l.